Hey fanmi mwen yo, si nou vle wè kijan m fè bouyon sa, rete branche, epi n ap wè kijan mwen fè l, rete branche. Fanmi mwen yo, mezanmi nou ka wè kijan selon de tit videyo a, kisa nou gentan wè m pral fè pou nou jodi a. Kòm ou konnen nou fèk vini sou chanèl la, fò m ban nou ti bagay ki gen fòs, tankou yon bon ti bouyon ki pou pwoteje nou, ki pou ban nou anpil fòs pou nou ka kontinye gade videyo a. So sa e premye ti resèt mwen gen pou nou jodi a, se yon bouyon ayisyen. Rete branche, m ap prepare tout vejetab mwen yo avèk fèy mwen. Mwen gen kreson m ap lave la pou le moman. M pral rache yo byen fen, m ap byen netwaye yo paske ou konnen kreson li gen plizyè ti bèt ladan, konn gen de lè bòt fò w byen lave yo, byen deleye yo pou w ka retire tout bagay ladan. Sa se ti vyann bèf mwen, sa se tout bagay mwen fin netwaye. Epi mwen rache yo, sa e bon fèy epina han. Epi m rache tout bagay selon de gou pa mwen. Gen moun ki konn rache yo pi piti, wè bannann nan, kawòt, pòmdetè. Epi men kreson an, nou wè jan m rache sa piti. Ou bezwen rache kreson an vrèman piti. E ou ka wè tout bagay prepare. E mwen renmen mete yon sachè mix vejetab nan bouyon an, paske li ba l yon lòt gou diferan. M pa konnen si e ti pwa frans lan k ladan l lan, but li ba l yon lòt gou. Sa e epis mwen yo, e sa m gen lakay mwen, se yo m itilize. Ou menm ou gen dwa gen lòt kalite, ou ka itilize sa w genyen. Ok, m just moutre nou preferans pa m. E sa se Maggi mwen itilize a, ki rele chicken bouillon. Epi, m panse gen anpil Ayisyen ki konn Maggi sa. Epi, m pral moutre nou ti vyann bèf la mwen prepare. Se a vyann bèf sèlman m ap fè l. M fè avèk ti vyann sa, mwen prepare l, mwen kite l apa, paske m pral mete l lè bouyon an prèske fin pare. Ok? Epi m pral moutre nou tonbe bèf ke mwen prepare deja. M gentan kwit tout bagay. Li gen gwo pans, li gen trip, li gen, m pa konn kijan yo rele lòt bagay la yo ladan, but nou ka wè lè m ap brase l yo ki tout sa l gen. Si w bezwen wè kijan m fè sa, lage yon kòmantè anba, epi m ap moutre nou kijan m prepare l, epi kijan l fè vin konsa, ok? Se jis mwen netwaye vyann nan, mwen tranpe l, epi mwen mete l bouyi pou jiskaske li vin ka manje. So, nou pral ajoute fèy epina. Nou ajoute tout viv yo. Paske nou te deja lave yo, nou rache yo selon de ki gwosè nou bezwen. Epi, sa nou pral fè, nou vide sachè mix vejetab la. Nou ka wè sa m ap fè a. M pa konnen si vwa m deja bon ase. So, ann ale, ann nou lage cha a, n ap brase l la. Epi, pou konnen lè w ap fè bouyon, li pa dwe twò pwès, e li pa dwe twò dlo. So, ou ka pran dlo cho nan senk lakay ou, oubyen ou ka mete dlo bouyi tou pou mete sou li. Mwen renmen nan senk lan m ap pran. M ap pran yon 3 vè dlo konsa, oubyen yon 4 vè dlo. M ouvè dlo a, nou ka wè chalè ap sot ladan. M pran 4 vè dlo, m mete ladan, epi li ban mwen valè kantite mwen bezwen. So, kounya la, sa m pral fè, mwen pral jis mete tout ti epis te m yo ladan. Mwen gen sage la la, mwen gen pèsi, mwen gen ten, mwen mete ladan, paske m pral mare tout ansanm. Epi sa ba manje a on lòt gou efikas, kon di moun yo. Epi on grenn piman bouk, sa nou rele habanero pepper a. Epi m lave l, m mare l, m mete nan djaz la. Wè, mete tout bagay ladan. Kounye a m pral kòmanse mete les ingrédients. Mete yon ti bè, m pa konn ki valè li ye, but ou konnen Ayisyen. Men jan nou e nan kiyè nou li ye. E nan men nou li ye, jan yo konn di l la. Epi m pral mete tout ti epis mwen te moutre nou yo. Epi mete ti magi. Yeah. So fanmi m yo, nou fin mete tout bagay, kounya n ap kite l bouyi, epi pou nou al fè boul la, ok? Nou ka wè m kite kreson an avèk kawòt la pou an dènye, pase nou pa vle bagay sa yo twò kwit nan bouyon an, ok? So kounya nou pral fè boul la. Sa nou bezwen, nou bezwen yon ti bòl a yon ti dlo sèl. Nou ka just wè sa m ap fè a, epi nou pral pase farin nan, pase konn gen de lè farin yo gen kèk ti ma bagay, m pa konnen kisa l ye a, ladan l. So, n ap make sure nou pase l, nou fè ti dlo sèl nou. M panse sa a se yon pati nan bouyon an ke tout, prèske tout Ayisyen ta dwe konnen kijan pou yo fè bouy, bòy, sa yo rele bòy la. Enhen. Nou wè, wi, nou wè bagay la, fò nou pase l. Epi kounya, e mwen menm, m renmen mete yon gan paske anba zong mwen fèt, m pa vle farin nan antre anba zong mwen, li annuiyan pou l soti. So, m mete gan, epi rete branche, n ap wè kijan boul la ap fèt, ok? Ok fanmi m yo, boul la fin fèt. Kounye a m pral ajoute l nan chodyè a, jan nou ka wè a. M pral ajoute l nan chodyè a, ok. Ok fanmi m yo, nou ka wè kounye a se lè pou mete kawòt la avèk kreson an nan bouyon an, paske bouyon an prèske pare. Ou wè, dlo a ratresi. Nou ka wè, so, boul la gentan ladan. Nou mete kreson an. Nou pral mete dènye vyann nan tou pou bouyi avè l, pou bay dènye ti bouyi a, pou ratresi les choses. Epi, pou l vini sou yon gou nòmal. Ok, m pa t mete twòp dlo e nou ka wè viv yo pa twò kraze. Yo kwit a yon tanperati nòmal. Men ti vyann nan cheri, gade yon bagay. Sa ta manje a yon pen, sa nou panse? Nou t ap byen pase wi la. Yon bon ti pen. Epi nou fè yon ti brase l, nou kite l bouyi. Mwen gen yon dènye espesyal engredyan pou nou, pou nou met nan bouyon sa a. Sa, depi nou pa fè step sa, n ap di m, n ap ban m rezilta kanmenm. Fò nou ban m rezilta. E si nou rive nan pati sa nan bouyon an, make lime or sitwon. Make sitwon. Depi nou rive nan pati sa, so sa vle di m konnen ke nou gade videyo a. Ok? Ti ji sitwon sa, lè w mete l nan bouyon an pitit. Sa se yon lòt tanperati, wi. Kon di moun yo, sa se yon lòt volim, wi. M pa konn kijan yo rele l ankò. Sa se yon dènye mak, wi. Nou ka wè, kawòt la yo, yo pa sag, yo byen bagay. Epi ou ka wè, dlo a pran bèl koulè l. Gade, yon ti bouyon konsa. Kijan pou nou fè pa gen fòs pou nou abòne ak channel la, hein? Fò nou abòne pou nou ka jwenn plis bagay toujou. M ap poste pou nou chak madi, ok? Chak madi, m ap poste pou nou, ok? A 5 è de laprèmidi, kòm. Thank you guys. Mèsi anpil. E. pa bliye pou nou peze ti klòch la pou chak lè m poste yon nouvo videyo pou nou ka jwenn li. Abòne, pataje l, fè kòmantè, kite opinyon nou, di m sa nou te panse de bouyon an. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou. Pase yon bòn fen de laprèmidi ou pase yon bon maten. Selon de kote n ap gade videyo a. Ke Bondye beni nou. Se te Woodline Cuisine ki te avè nou jodi a. Ok, mèsi.